M ap di bonswa avèk tout fanatik Black Pierre yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Se avèk yon gwo jwa pou m antre lakay nou jounen jodi a pou m pote nouvèl sa yo pou nou k ap fè laktyalite anndan peyi Dayiti, aletranje, toupatou nan lemond. Jounen jodi a, mwen menm Black Pierre, kèlkelanswa kote pwoblèm nan ye, mwen pral chache l nan bon ti mamit pou m pote l pou nou, paske nou konnen enfòmasyon an li la, fòk nou pale, nou pa ka mouri bèbè, verite a pa ka kache, fòk nou pale. Nou pati, nou trè prese, bourik chaje pa kanpe, nou pral antre nan manman nouvèl la, nou konnen jodi a se 13 mas 2022. Se gwo nouvèl k ap fè laktyalite nan peyi aletranje, pa bò isit lakay nou ann Ayiti. Nou konnen te genyen Ariel Henry, le premye minis k ap dirije peyi Dayiti. E ta sanble le 11 mas, nou konnen prezidan Chili a li menm li t ap prete sèman. Ariel Henry li menm li te fè yon kout pye nan peyi Chili. Men se konsa gen anpil Ayisyen lòt bò a ki te byen resevwa premye minis lan. Men gen anpil tou ki te pale premye minis la mal anpil. Premyèman, dapre enfòmasyon nou konnen nan bon jan ti mamit, Ariel Henry se youn ki nan touye prezidan Jovenel Moïse la, non li tranpe anpil nan asasina prezidan Jovenel Moïse nou konnen ki te mouri le 7 jiyè, le 7 jiyè 2021 a inè di maten. Dapre enfòmasyon nou konnen Ariel Henry se youn tou, se youn tou menn tranpe nan konplomis touye prezidan Jovenel Moïse, mezanmi nou konnen ki te prezidan peyi Dayiti ki resevwa lanmò li san l pa t kouche lopital, san l pa t malad, men prezidan Jovenel Moïse mouri, nou konnen se yon pakèt gwo nèg, yon pakèt gwo palto ki mete ansanm avèk Etazini pou yo touye prezidan Jovenel Moïse. Se konsa pèp Chili a yo menm yo t ap revòlte, yo t ap di Ariel Henry vini vre pa bò isit, men gen anpil ki byen yo resevwa premye minis la, gen anpil ki pale mal de premye minis la paske lakay premye minis la pa bon. E depi lè Ariel Henry nan tèt peyi Dayiti, nou pa wè anyen Ariel Henry ap fè, paske se koupe rache, paske li konnen li gen pou l ale, li pa vin regle anyen k serye nan peyi Dayiti. Vrèman se tout moun ap naje pou yo soti, tout moun ap plen valiz yo, plen pòch yo, se konsa bagay yo ye, epi ti pèp ayisyen an menm ap mouri nan grangou, toutouni nan lamizè nan peyi Dayiti. Se konsa bagay yo ye, anpil lòt pwen k ap domine laktyalite a nan peyi Dayiti. Se konsa pwoblèm yo plis ap ogmante nan peyi Dayiti. Mezanmi nou pral fon kout pye nan Kafou, kote nou aprann konnen gen chèf gang Vilaj de Dye yo ki ta vle pran Kafou Fèy nan zòn Mayani, men nou konnen dosye sa, nou konnen pèp Kafou a, se pa yon pèp ki konn nan jwèt avèk moun, dapre enfòmasyon gen yon gwo gè la ant bandi avèk nèg Kafou yo la, paske nèg Vilaj de Dye, nèg Gran Ravin yo, nou konnen gen gwoup Izo, Vilaj de Dye, gen gwoup Ti Lapli nan Gran Ravin, sanble nèg sa yo, yo menm yo ta fè konnen fò yo ta dirije Kafou Fèy, e pèp Kafou Fèy la menm sou zòn Mayani, e pèp Kafou Fèy la di yo menm yo pa nan rans avèk bandi, fòk se sou fyèl yo pou nèg sa yo ta pase, pou yo te kapab dirije, pou yo te kapab pran zòn Kafou Fèy. Enben, lè n ap gade jan m ap kontwole pwoblèm peyi a la, pou bandi, èske bandi gen tè? Bandi pa ka gen tè anndan yon peyi. Se paske nou pa gen Leta k ap dirije peyi Dayiti. Paske nèg sa yo gen dwa pale nan sosyete a konsa, nèg sa yo gen dwa pale sou moun konsa, paske gen anpil pitit Bondye nèg sa yo ap fè kriye, gen anpil moun ki te ka renmen antre nan peyi Dayiti yo pa ka antre, paske pou pwoblèm k ap pase nan peyi Dayiti, pou zak malonèt k ap fèt nan peyi Dayiti la. Lè nou vin imajine, nou wè pwoblèm yo vin pi sal, nou wè pwoblèm yo pi ap ogmante nan peyi Dayiti. Son sèl kesyon, se kidnapin, bandi, ti pèp malere a pa ka viv an pè, ti pèp malere a nan pwoblèm, lekòl pa ka ouvè, pa gen anyen k ka fonksyone nan peyi Dayiti, paske ofiyamezi nou wè pwoblèm nan vin plis ogmante nan peyi Dayiti. Nou pral fè yon kout pye sou kesyon dosye Zo. Nou konnen Zo alyas Ti David ki te nan gwoup 400 Mawozo, misye te oblije lage pye li dapre enfòmasyon nou te ka gen la nan bon jan ti mamit. Sanble Zo alyas Ti David pati avèk konbyen mil dola an ameriken, pa gen moun ki konnen kote misye ye, men misye li menm li di l, li kòmanse pale, li kòmanse bay anpil gwo sitwayen k ap bay nèg yo zam, anpil dyaspora k ap bay nèg yo zam, anpil gwo zotobre, anpil gwo senatè, anpil gwo depite k ap bay nèg yo zam, mezanmi se konsa Ti David menm tanmen pale, daprè enfòmasyon yo ta fè nou konnen. FBI fè konnen avèk dcpj si Ti David pa rete trankil, paske Ti David ap met afè yo nan lari, Ti David ap met pwoblèm yo nan lari, ap met yon seri de bagay, ap pale yon pakèt de pwopo ki laverite. Nou konnen laverite, moun yo pa renmen tande verite. Nou konnen se konsa bagay yo ye, depi gen verite, nou konnen tout, nou pral konnen tout bagay. Daprè enfòmasyon, fò Ti David se yon nèg ki pou siveye zo li paske nèg yo dèyè Ti David pou yo arete Ti David, pou yo touye Ti David paske Ti David ap bay twòp verite sou dosye baz 400 Mawozo nou konnen ki sitire kò li nan plenn nan k ap fè ti malere Kwadèboukè yo abi, k ap fè ti machann manje kwit abi, yon pakèt mechanste kote nèg sa ap tiye moun anpil, nèg sa yo pa janm sispann fin tiye moun, se konsa anpil san ap koule nan peyi Dayiti, se baz 400 Mawozo nou konnen ki te fè kidnapin, ki te kidnape 17 ameriken ki t ap negosye 17 milyon, se konsa li menm Ti David li menm li te di se sitirasyon ki te fè l ap fè yon seri de bagay, enben Ti David te vin wè bagay yo pa bon pou li nan jan l ta dwe ye a, paske nèg yo ap fè anpil mechanste, ebyen Ti David li menm li te chape poul li nan baz 400 Mawozo, Ti David te retire kò l, se konsa Ti David li menm l ap pale, l ap bay tout verite k ap pase nan anndan baz 400 Mawozo, kote nou aprann konnen Ti David fè nou konnen lè zam nèg yo deranje, se lapolis ki mete, ki ale pou l al ranje zam nèg 400 Mawozo yo. Nou tande kòman yon peyi ye. Ti David fè nou konprann, gen de pafwa l konn ap mache ak zam ni kle nan machin ni, lapolis yo se respè y ap bay Ti David pito paske yo pè bandi yo, yo pa ka mache sou bandi yo, paske deja pou youn, se yon pakèt polisye grangou ki nan peyi Dayiti. Peyi Dayiti pa gen leta, peyi Dayiti pa gen anyen. Se paske yo fè sa yo vle, bandi ap annafè avèk lapolis, paske ou p ap jwenn yon gwoup bandi pou l pa gen yon lapolis, pou l pa gen yon toutè ladan l, pou l pa gen yon souflantchou ladan l, pou l pa gen yon visye ladan l, pou l pa gen yon renmen lajan ladan l, paske yo fè nou konnen, paske deja pou youn, ekip bandi a gentan pi gwo ke lapolis la, ekip bandi a gen pi gwo zam afe ke lapolis la, se sa ki rann ou p ap pa jwenn sou yon baz, tankou baz Vilaj de Dye, baz Krisla, w ap jwenn baz Gran Ravin nan, baz Ti Lapli a, tout nèg sa yo gen bandi, gen polis ladan yo k ap ba yo sekirite, gen polis sekrè ladan yo k ap ba yo sekirite. Poukisa? Lè yon operasyon pral fèt, bandi a gentan gen kontwòl. Li gentan gen kontwòl paske li genyen moun, li gen lapolis menm ki rele yo, ki gen kontak chèf bandi a pou l di yo siveye zo nou paske gen yon operasyon k ap vin fèt, siveye zo nou. Se konsa bagay yo ye, se konsa bagay yo ye. Nou wè leta nan peyi Dayiti, n ap viv nan yon peyi ki ensekirite, n ap viv nan yon peyi tout moun fè sa yo vle, n ap viv nan yon peyi tout moun moun, tout moun ap naje pou yo soti. Se konsa pwoblèm peyi Dayiti ye mezanmi. Nou pral fè yon kout pye aletranje nan entènasyonal la, nou konnen kote gen yon gè ki egzajere nan peyi Ikrèn avèk Lawousi, gen anpil moun k ap mouri nan peyi Ikrèn, gen anpil pitit Bondye k ap mouri nan peyi Ikrèn, kote gè sa a li menm kout bal pa sispann chante, kote gwo misil ap tire nan peyi Ikrèn, kote anpil pitit Bondye ap mouri nan peyi Ikrèn. Se konsa bagay yo ye. Men dapre enfòmasyon nou konnen la, Ameriken pa ka pote boure, Lafrans pa ka pote boure, nou konnen anpil lòt peyi yo pa ka pote boure, Kore di Nò, nou konnen ki se yon manman penba, ki gen anpil plon lakay li, anpil plon gaye, Lachin pa ka pote boure, poukisa nou konnen kèlkanswa peyi ki al ede Ikrèn goumen la, se yon twazyèm gè mondyal l ap ye. Mezanmi se konsa tou, Pa gen okenn peyi la ki bay peyi Lawousi rezon paske peyi Ikrèn se yon ti peyi li ye devan Lawousi. Se konsa nou wè anpil misil, anpil bonm k ap pati nan peyi Ikrèn, anpil pitit Bondye ap mouri nan peyi Ikrèn, anpil ti inosan ap mouri nan peyi Ikrèn. Mezanmi, nou poko konnen kòman pwoblèm sa a pral ye, nou poko konnen, paske dapre enfòmasyon nou genyen nan bon jan ti mamit, peyi Ikrèn avèk Lawousi, se yon sèl yo te ye, se yon sèl yo te ye, se yon sèl prezidan ki t ap dirije yo. Se menm jan ou te kapab di Sendomeng avèk Ayiti, se konsa bagay yo ye. Men nou pa konnen kòman peyi sa a te vin divize, paske Ikrèn te vin rete avèk prezidan pa l, Lawousi te vin rete avèk prezidan pa l. Men gè a fèt, se yon kesyon de jalouzi. Nou konnen Vladimir Poutine, Lawousi pa twò byen avèk Ameriken, se konsa nou wè pwoblèm yo vin plis ogmante, se sa ki fè lagè sa a nan peyi a. Ebyen mezanmi nou konnen kòman pwoblèm nan ye, paske Ikrèn li menm sanble li gen yon korespondan avèk Ameriken, e Lawousi li menm li pa ta vle Ikrèn nan zafè Ameriken. Mezanmi se konsa map kite nou mwen prale, si nou kontan sa map di a ban mwen yon like, ban mwen yon kòmantè epi mèsi bokou, Bondye ap beni nou pou travay.